Ok, nan laptop la, gen plizyè klik. Gen klik goch, gen klik dwa. Vwala klik goch, men klik dwa. N ap wè byen? Men klik dwa, men klik goch, men klik goch, men klik dwa. Ok. Wòl travay, sa klik goch la fè tou, m ka fè l nan souri a. Ay souri a. E a souri a m ap deplase. E ti flèch sa. Pou m al kote m vle a. Avèk souri an. Si m ap deplase souri an, m bezwen al sou yon bagay, m ale sou li. Paske si m ta gen souri sa, m bezwen ale, m al sou bouton menu an. Men bouton menu an. M ale m peze l, vè klik la, apre sa m al sou sa m vle a. Se sa nou dwe konnen. Klik goch, klik dwa. Se avè l nou pral sèvi toutolon kou a. Pou kreye yon fichye, ou parèt sou ekran an, ou fè klik dwa. Men sa l ba ou. Li ba ou view, sort by, fresh, tout bagay sa yo. Kounye a ou prale sou new. E lè w rive sou new, w ap antre sou folder ki anlè sa. W al sou folder, epi w fè klik goch. Apre sa, folder a gentan kreye, li rete pou ka ba l non. Pou ba l non, ou pral parèt sou klavye a, ou ba l yon non. Pa egzanp, si m te ka rele folder sa Toto. E lè m fin ba l non konsa, m rale flèch la ki se curseur a, m peze l yon lòt kote ki vid nan ekran an. Wè, men folder sa gentan kreye menm jan avèk tout lòt folder sa. Kounya, e si m bezwen siprime Toto? Si m bezwen siprime Toto, ok, ban m mete an pito. E si m bezwen ouvri folder sa? Si m bezwen ouvri fichye sa oswa folder sa, m ap fè klik dwa sou folder a. Lè fini, anlè nèt la ki make open, ki vle di ouvri, m gentan ouvè l. Lè n ap gade byen, men ni, men folder a. Kounya si m bezwen ouvè fenèt li ban mwen an pi byen, m gen 3 ti bagay sa yo la. M gen ti mwens sa, m gen ti kare sa ki se maximize, m gen sa. Ti kare a, sa menm nan se pou m sòti sou li. Si m vle sòti sou li. Men sa menm nan se pou, wè, m peze l, men m sòti sou li. Wè, sa e pou m sòti. M ap reouvè l pou m moutre w lòt bagay ladan l ankò. Sa menm nan, se pou m ale m fè l agrandi l. Lè m peze kare sa. Wè, m fè l yon ti fenèt lè m peze kare. Yon fenèt, m ouvè l. Aprè sa menm nan, se pou m retire l nèt. Men l ap toujou la. Wè l toujou la. Ok. Se konsa pou kreye yon folder. E si m bezwen siprime folder sa? M ap fè klik dwa sou li. Apre sa, m prale sou delete. Wè? Peze delete. Kounye a di m, are you sure you want to move this folder to the recycle bin? Èske w si ke w bezwen siprime l? M di wi. M siprime l. Kounye a, Toto gentan siprime deja. Kounye a, e si m vle rejwenn folder sa? Kisa m pral fè? Tout laptop gen yon bagay yo rele w kòbèy. Si m bezwen rejwenn li, m pral ale nan kòbèy. Men kòbèy la. E sa k kòbèy la? W ap wè kòbèy la, men kòman li ye, m avanse l pou m montre nou. Se sa k kòbèy la. Recycle bin. M ap antre sou li. Depi m sonje non bagay la, m ap tape non an la. M ap tape non an, kòman l te rele? Li te rele Toto. M ap peze Toto. E w ap wè, men folder m te siprime a. Kounye a m bezwen l, kisa m pral fè? M ap fè klik dwa sou li. Apre sa, m ap restore l ki se restore. M ap restore l. Kounye a m gentan restore Toto. Kounye a m pral gade si Toto la. Kounye a pou m soti sou sa, kisa m pral fè? Se ti X wouj la m ap peze pou m soti sou li. M ap fè klik goch sou ti X wouj la. Wè? Kounye a m ap gade si Toto la. Ok, ann gade m wè. Ok, men Toto. Men folder Toto a. M avanse l pou m ka wè byen. E li menm sa. Wè? Men li. M rejwenn li. Kounye a, si m di konsa, a, Toto twò soumoun, m p ap rele l Toto ankò. M rele l yon lòt non. M ap fè klik dwa sou li. M prale sou renome, rename. Apre sa, m ba l yon lòt non. Si m ap rele l Magarèt. Wè, m gentan ba l yon lòt non deja. M ka fè sa m vle ansanm avè l. Kounya. Ou konn gon yon laptop nan men w bezwen chanje ekran. Kòman chanje ekran? Se sou ekran ou toujou ale. Sou biwo sa. Ou ale ou fè klik dwa yon kote ki vid sou ekran, sou biwo a. M fè klik dwa sou li, apre sa m ale anba ki se pèsonalize. Pèsonalize, m ap pèsonalize ekran m vle a. Kounye a, yo pral ba w yon ta dekran, ou pran sa w vle a. Wè, m ap retounen. Gade. Wè, yo ban m yon lòt ekran. Si m bezwen yon lòt ekran. Si m pa bezwen sa toujou, m bezwen yon lòt ekran, m toujou fè klik dwa. M ale sou pèsonalize. Chanje l, m ba l yon lòt ekran. Wè, yon lòt bèl ekran. Nou konprann? Se konsa. Nou rive nan fen videyo a, ou menm ki tap gad videyo sa, ki santi li bon pou ou, ale like, kòmante, pataje, abòne, yon bagay ou pa dwe janm bliye fè lè w fin gad videyo mwen yo. Ok, sa se te leson 1, pral gen leson 2, leson 3, leson 4. Jenès la, pandan w sou entènèt, pran ti kou an liy, al lekòl, aprann yon bagay, l ap itil ou demen, yeah.